Pa deplase non. Rete la pou ri. Kòman ou ye, papi kè? Ah, m anfòm wi menm. E ou menm? Anfòm mwen sèten. Ah, jan m ap gade vizaj ou la, ou sanble yon moun ki malad. Non, m pa malad. Jis, mwen gen kèk nwit ke m pa dòmi. So, mwen gen yon bagay k ap trakase m, se sa k fè sa. Ok, epi ou gen yon bagay k ap trakase w, ou pa janm di m sa. M panse ke ou gentan okouran de sa k ap trakase m nan. Kèt mesye, m wè ke Woodjy ap vire m, l ap tounen m, m wè i fin kouche m, i di l ap ban m 3000 goud, m wè i pa janm ban m. M ap mache lakay li, m pa ka wè l. Kòman bagay sa ye la menm? Kite m rive pi devan an la pou m al mande granmoun sa vre. Woy! Ki sa? Ki? Oh, mesye! Sa w gen la, granmoun? Non, oh! M pa konprann kòman ou fè manyen m konsa. Eskize m si m deranje w. Ou pa konnen peyi a pa bon? Se koze. Anfòm? Wi, m anfòm, wi. E lè fini m pa konprann ou monchè ou vin touche m lè m tande granmoun. Kiyès ki granmoun nan? Gen danje la. Granmoun, eskize m si toutfwa m rele w granmoun. E ou di granmoun ankò, yon nèg chèlbè tankou m w ap di m granmoun. Ok, ok, jenn gason. Wi, wi, kounye w pale. Enben, me vwasi pale. A wi, silvouplè, yon jenòm m ap mande w pou li. Ou pa rekonèt li? Ki jenòm sa mwen menm? Kerry-G. Kerry-G? Ou pa rekonèt li? Kerry-G ou pale de li la. Le flanneur du jour wi. Mesye, genlè misye rete pi wo la. E lè fini, genlè misye konn sou ti plaj bò lòt bò a la. N a prale. Ebyen ok. Men tou, avan m ale, se fò w di m kisa w ap ban m tou. Mwen menm. M ap jere w. E vre? Wi, m ap jere w. Bon, m wè w pa gen bouch nan men w, kote bouch a w? M gen valiz. Ebyen, devan. Devan, n ale non. Vini, vini, vini. Men misye, se pa misye w t ap pale m de li a? Mwen m pa konnen men li, degaje w, degaje w. Ebyen ok, mèsi. Ebyen ok. Dakò. Ey, sa k pase la menm? Kòman? M pa konprann ou. Kòman w pa konprann mwen? M pa konprann ou, m te gen randevou ansanm avè w, m ap mache chèche w, mache lakay ou, m pa ka wè w. Sa k pase? Bon, kòman w fè ye konsa? Bon, wè moun chita ap pale epi w fè konsa w pa wè. Ki moun sa? E moun sa, hein? Madanm mwen. Kòman madanm ou an? E mwen menm? Gen danje la. Ou te di m te fè ansanm avè w. Kòman w di m ou te fè ansanm avè m nan? Ou te peye m? Kòman si m te peye w la? Èske w te peye m? M poko gen kòb m te. Kisa w te ban m la? Kisa w te ban m la m te peye w la? Kòman kisa m te ba w la, hein? Kòman je deja ve ye? Kòman je deja ve y ale? Sa w te ban m la? Sa, e pa se te bon. Ou pral gentan konnen. Ou pral gentan konnen cheri. Sou fyèl mwen ap pase. E kisa m fè? E ou menm? Sou fyèl mwen ap pase. Kerry-G. Poko, poko, poko. M pa Gen danje la wi. M pa konprann Kerry-G. M pa konprann. Ey, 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 Kerry-G, m pa konprann. Sa sa yo ye la? Gen danje la. Sa sa yo ye? Oh. An? Ou fin kouche m pran telefòn. Menm ban m telefòn nan. Kounye a ou parèt mwen pou sa yo? Se koze. Lè w di pou sa yo, ou byen pale wi. Pou yon telefòn ke m te kouche w. Kot telefòn nan? Kot telefòn nan? Kòman kot telefòn nan? Poko madam, poko, poko. Pa manyen m. Gen danje la. Pa manyen m. w gen la? Kisa w gen? Kisa w gen? Ban m telefòn nan. Cheri, m okipe bagay yo, tande. Men sa se telefòn nan. Kòman medam sa yo vin pran la? Kisa k bagay la? Oh, oh. Wi, kòmanse, kòmanse. Bon, si se konsa m ansanm avè medam yo. Se konsa w fè m, Kerry Samson pwomèt mwen. Epi se konsa w fè m. Oh, oh, ou se pran telefòn. Se koze. Mezanmi. Wi, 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 wi. Men sa nou fè la? Men, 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 Sa m fè, ou sou goumen? Ou sou goumen? Men li, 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 manyen. Mwen jwenn afè m nan. Anita. Eske ou le pè sa gen? Medam nan ban m tenis mwen tande. Ki tenis sa voye? Monchè, konsa Kerry. Manman, manman, manman.